jodi a kote nou vin bay 2 dosye Guy Philippe avè Ariel Henry mezanmi nou deja konnen 2 moun sa yo nan gwo pwoblèm an Ayiti mezanmi kote nou konnen Guy Philippe vle pou Ariel Henry bay pouvwa sa kote pèp la di yap wè kisa Guy Philippe ap di nan dosye sa Guy Philippe li menm ki vini ane sa l pa vini sou batay Guy Philippe li menm sa l bezwen fè naman li bezwen pou Ariel Henry ale bay pouvwa pou l ka rive fè prezidan 2024 la gen anpil moun kap di non Guy Philippe epòk 2004 Guy Philippe se te yon nèg ki te fè anpil krim an Ayiti mezanmi. Jounen jodi a la Guy Philippe li menm li vini poul fè yon prezidan poul ka chanje peyi a kote nou wè peyi a gen anpil kidnape kap fèt an Ayiti mezanmi jounen moman sa nap gade la gen anpil moun ki di ki fè Guy Philippe poko aji nan epòk 2004 yo mezanmi e paske Guy Philippe pa vin poul fè pyès krim an Ayiti mezanmi Guy Philippe bezwen fè prezidan nan peyi a poul ka sispann tout kidnape sa yo kap fèt la jounen jodi a e pou sa nou wè Ariel Henry fin kraze peyi a li menm avè defen Jovenel ki te fin kraze peyi a an Ayiti mezanmi lè nou gade nan epòk sa yo mezanmi gen twòp moun kote nou wè lekòl fèmen timoun pa ka al lekòl mezanmi kote nou wè Ariel Henry bay lapolis sa yo voum lajan pou lapolis sa yo ka fè plis dezòd an Ayiti mezanmi nou deja konnen lapolis tout tan yo jwenn kòb yo e konsa yap fè travay yo kote nou wè Guy Philippe poko met tèt li deyò paske Guy Philippe li menm li pa pral fè pyès krim ane sa paske li menm sal bezwen li bezwen pou vye granmoun sanwont sa bay pouvwa lè sa li menm li pral fè prezidan mezi se vòlò ki gen nan peyi an Ayiti mezanmi lap mare tout nèg sa yo nou wè gwo gang sa yo k rele izo ti lapli tout nèg sa yo deja anba kòd moman sa ki fè.